Lè minis TPTC a, enjenyè Nadège Joaseus, kòmanse vizit la, minis lan konstate gen travay preparasyon k ap kontinye fèt nan antre wout Kafou Jòf Pòdepè a pou mete asfalt avan lontan, yon vizit ki rapouswiv nan izin gravèl lokalite Ti Boukan, komin Basen Ble. Gravèl sa a, yo te fèk vin avè l, li te kòmanse pwodui. Jodi a, nou te bezwen vin wè rapidite avèk lakèl ke l ap pwodui. 1, 0 31 5, 2, 0 6. Materyo sa ou wè la a, se yon materyo 0 31 5. Se avè l yo fè kouch de baz. E sa m renmen, se inite ki reyalize antre tout ekip ki nan RN 5 lan, ki Odiven, Angelo epi Ti Dòk. Yo tout konpoze ansanm. Ti Dòk ap bay Odiven 0 31 5, l ap bay Angelo 0 31 5, Odiven menm ap bay Ti Dòk 1 OB, l ap bay Angelo 1 OB. Donk y ap konpoze ansanm, yo fè wout RN 5 la. Nan vil Pòdepè, presizeman avni Twa Rivyè, teknisyen TPTC yo ap fè kanivo epi twotwa. Sètensè ke la a nou nan vil Pòdepè, nou pral pase nan tout wout RN 5 lan. E de Pòdepè a Kafou Jòf, li totalize 80 kilomèt, ikonpri vil lan. Donk, n ap gade travay k ap fèt nan vil lan, nou, tankou di li, nou nan avni Twa Rivyè. Kounye a la, pati sa w li a, se pa twotwa la, tankou moun yo gen dwa panse l, se kote pou motosiklèt kouri. E se yon wout yo fè prè de plis de 2 mèt pou motosiklèt kouri dè de kote. E wout lan, li totalize 7 mèt anviwon. Te kapab konsidere, antre gimè, se avni ki te youn nan avni ki te pi an movèz eta. E nou te swete ke disi 8 desanm, pou nou ba moun Pòdepè yon avni ki diy. Donk se nan kad sa ke n ap travay maten, midi, swa pou ke nou te kapab lanse dè travo pou ke Pòdepè fete yon 8 desanm avèk yon avni ki plizoumwen a la otè de sa moun Pòdepè ap atann de vil la. Delegasyon an te rann li bèl plas kote gen travay kanalizasyon ak drenaj k ap reyalize pou pwoteje popilasyon an kont inondasyon. Men yonn nan bagay ki pi enpòtan se konstriksyon degravè sa a. E se li menm ki pou kenbe tout sediman yo, ki pou pèmèt kanal yo pa ranpli rapid. E li pral fè yon dalo la. E prèske dalo sa longè l pral prèske la 15 mèt. E pou l konstwi yon dalo ki pa pèmèt yo pase ladan l, yo vin kreye degravè lan de tanzantan. Se yon kanal ki long, ki gen yon longè de plis de 300 mèt. Aprè bèl plas, direksyon izin asfalt Lakil Gwo Mòn, kote minis Nadège Joaseus sansibilize epi ankouraje teknisyen yo pou kontinye travay pou yo fini ak wout Kafou Jòf Pòdepè a. Nan lokalite Makabon, komin Gwo Mòn, se asfalt ki kontinye ap mete. Wout Kafou Jòf Pòdepè a k ap avanse. Wout Kafou Jòf Pòdepè a, tankou nou di l, gen se 80 kilomèt li ye. Donk, l ap travay, gen 3 aktè k ap travay ladan l. Gen Odiven ki pati Latibonit lan, genyen Ti Dòk e Angelo ki nan pati Nòdwès lan. Nou sot gade yo la, yo tout ap travay, lajounen tankou nannuit, e n ap goumen pou 80 kilomèt sa a, nou finalize l avan 30 janvye 2022. Ke wout Kafou Jòf la jodi a, se pa yon pwomès ankò, se yon reyalite, jan n ap viv li la a. Se ke si w ap gade popilasyon an la, ki gen dèzane pa janm wè sa yo rele asfalt la, y ap viv asfalt la jodi a la, gras avèk pwomès ke prezidan Jovenel te fè yo. Gade eta avansman travay konstriksyon santral tèmik nan lokalite Lasalin, komin Pòdepè, se objektif prensipal vizit minis Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon an, ki te gen ak li direktè jeneral EDH la, Michel Présumé. Travay yo ap vanse, se sa, se operasyon sa prezidan mande, operasyon pote boure e pote kole, nou tout ansanm. E pandan nou nan santral elektrik Pòdepè an la, prezidan nan santral e Pòtoprens lan, e Taywanè yo ap konstwi pou nou an. Nou tout on kote, n ap pote boure ansanm pou nou wè nan 17 mwa ki rete an, ki kantite travay nou ka fè e ki ranplase peryòd peyi lòk lan, ki ranplase peryòd kowonaviris lan ki bloke nou anpil. Malgre tou, n ap fè kantite travay nou ta dwe ofri a popilasyon an. Direktè jeneral EDH la, Michel Présumé, ak direktè depatmantal EDH Nòdwès la, Marcly Edmond, fè konnen yo pral enstale 6 gwoup nan espas sa aprè konstriksyon santral la. Sa se yon pwojè de konstwi yon nouvèl santral. Poukisa nou konstwi yon nouvèl santral? nou genyen kanmenm yon kay ki gen 2 jeneratris de 2.25 megawat, don yon sèl ap travay pou le moman, pa vre? E nou te kapab di, bon, ann ranfòse l, nou fini. Men se pa Pòdepè a sèlman nou wè. Nou wè tout anfèt, komin ki anvwazinant yo. Sa nou rele, prezidan rele pwojè mikwo rezo yo. Donk nou pral Basen Ble, nou pral Chansòl, Pòdepè, Sen Lwi di Nò, Ansafolè. Donk olye ke n al fè 4, 5 ti santral, nou deside fè yon sèl santral, e santral sa a ap genyen an kapasite tèmik 10.25 megawat. Donk nou gen 2.25 megawat kounye a la, anba, donk youn ladann an pàn, 1.12, n ap vin mete 8, 4 motè de 2 megawat k ap fè 8 megawat sou li. Moun yo kòmanse konfyan, yo wè ke travay ap mache, e nou di yo souvan ke trè byento n ap rive sou yo, e konsa yo trè poze. Nan Nòdwès se yon depatman ki plizoumwen kalm. An matyè denèji elektrik, nou fè anpil efò pou n kenbe yo. Du pwen de vi komèsyal, li yon ti jan pa twò mache. Men apati de konstriksyon sa, moun yo wè ak zye yo, yo tande ak zòrèy yo, donk gen anpil efò k kòmanse fèt kote kliyan yo ki kòmanse vin retwouve nou, vin regilarize sitiyasyon yo, vin peye fakti yo. Santral sa ap konstwi sou 8 ekta tè. L ap respekte tout nòm parasismik yo, daprè teknisyen k ap travay sou chantye a. Se pou la premyè fwa pandan ke nou nan EDH ke nou pran inisyativ konstwi de pwòp nou menm. Donk se pa fim ekstèn k ap fè l, se EDH k ap konstwi santral li. M te vle pote presizyon sa a. E mizapa sa ke responsab depatman konstriksyon sa di a, nou pa gen twòp bagay ke n ap ajouste, ke n ap di se yon batiman ki parasismik e an menm tan ki antisiklonik. Fondasyon an, nou fouye jiska 1 mèt 50 anviwon. Epitou nou fè semèl filant e depesè. Avan nou fè semèl lan, nou fè de ranblè tou venan. E gen yon semèl de prè de 10 santimèt de beton idwolik e ki fèt. Epitou aprè sa nou plase e amati avèk fè 5 uityèm, epitou nou koule 30 santimèt beton sou semèl lan. Desanm k ap vini la, se delè sa responsab yo bay pou fini ak konstriksyon santral tèmik la nan komin Pòdepè.